Sa w ap gade a la se yon kat de kredi mwen fè nan yon bank dijital. Mwen kreye kont lan, yo ban m aksè avèk kat de kredi a, yo voye l ban mwen lakay mwen san m pa peye yon goud ditou. Ou konn sa k pi bèl la? Mwen itilize kat de kredi sa pou m fè kòb. Anpil nan nou ka twouve sa biza, ka di, bon, kòman fè kòb avèk yon kat de kredi? M konnen kat de kredi, mwen, anpil moun ap plenyen di se kat de kredi ki fè yo pa ka gen kòb prèske yo tèlman. Karma. M pral montre w nan videyo sa a kòman mwen fè pou m fè kòb avèk li a, ou menm ou kapab arive fè kòb avèk li osi. Kounye a mwen pral antre sou kont dijital la, ok, ki se aplikasyon sa a, ki se Inter. M ap klike pou m antre sou li. N ap wè la, sou kont lan mwen genyen 300 reais. Sa se kòb ki disponib sou kont lan. Ok. Kounye a n ap wè anba la, nou genyen kredi a la, nou genyen 134 ki itilize, nou genyen 1065 reais ki disponib. Pou fè kòb avèk bank dijital sa a, prete anpil atansyon wi. W ap bezwen itilize limit y ap kite disponib pou ou a. Li gen dwa 500 reais, li gen dwa 1000 reais, oubyen li gen dwa plis toujou. Ok? W ap bezwen itilize limit sa. Kòman l fonksyone? Se kòmsi nan mwa a, kòb ou te gen nan men w pou w achte yon bagay, ou pa achte l avèk kòb ou gen nan men w lan, ou kite kòb sa la, ou itilize limit kat de kredi sa. Epi, lè lè a rive pou peye, ou sèlman peye bank lan. Lè ou peye bank lan, li menm, l ap ba w yon kantite pwen. N ap gade la, mwen genyen 700 pwen. Lè bank sa li menm li ba w kantite pwen sa a, w ap konvèti pwen sa yo an kòb. Kòb sa a ou gen dwa envesti li, oubyen ou gen dwa konvèti li an lajan ankò, voye l sou kont lan, oubyen kòb sa a ou gen dwa itilize li pou pwochen pèyman w ap fè a. N ap wè la, si m bezwen konvèti li, m ka voye l nan envestisman sa m gen la. Kantite kòb sa nou wè la, sa se yon envestisman mwen genyen nan bank lan, ok, ki se 10,000 reais. M gen dwa konvèti pwen sa yo an kòb pou m voye sou sa. M pral montre nou kòman nou menm n ap fè sa. Lè nou fin gad videyo sa, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa n ap gade a pou nou kapab aprann kòman kreye yon kont nan bank dijital sa, ok. Ann kontinye la. Kounye a la, m ap klike sou kantite pwen sa yo la ki se 737 la. M ap klike la. Lè m rive la, n ap wè yo ban m opsyon sa la ki se trocar. M ap klike sou li pou m kapab chanje yo la. Lè n rive la, nou gen plizyè opsyon la. Nou gen dwa konvèti li an dola pou kont entènasyonal la. Ou kapab kreye kont entènasyonal nan bank sa. Ou gen dwa konvèti li pou pwochen pèyman ou pral fè a, kantite kòb w ap gen pou peye a. W ap konvèti li, w ap gen yon kantite kòb, epi y ap tou retire l nan kantite kòb w ap peye a. Tankou la m ka di si 700 pwen sa la, l ap ban m 15 reais, y ap retire l nan kantite kòb mwen pral peye nan pwochen fatura. N ap gen opsyon sa la osi ki se pou nou chanje l pou cashback. N ap gen opsyon sa la osi ki se pou kòb la y ap voye l nan kont nou an. Te m klike sou sa la pou nou. La ou gen dwa chanje pwen, konvèti pwen sa yo, epi voye l sou kont ou an. M ap mete l la, 700. Ok. M ap vini la, m klike nan kontinye. N ap wè la, l t ap ban m 10 reais. Ok, 10 reais 50. Yo t ap voye kòb sa la sou kont mwen an. N ap wè la, 10 reais 50 sa la, yo t ap voye l sou kont dijital mwen la. Men, m pral montre nou yon lòt bagay la ki plis enteresan. N ap vini nan opsyon sa la, ki se pou m envesti l nan meu parquinho. Sa vle di la, se envestisman mwen deja gen nan bank sa la, y ap voye kantite kòb sa sou kòb mwen gen envesti deja. N ap klike sou li la. Epi, m ap vini la. Te montre nou, m ap vini nan dènye opsyon sa la. Ou te gen dwa chwazi opsyon otomatik sa yo la, ki se 300 pou 6 reais, 400 pwen pou 8 reais, men m gen plis ke sa yo la. M ap vini anba la. N ap vini nan sa la, mete 700. N ap wè li bay plis la. Lè se pou m voye l nan envestisman an, li bay plis. Pou rezon sa mwen menm, mwen renmen fè l konsa, konvèti li pou envestisman la bay 14 reais. Si m t ap voye l sou kont lan dirèk, li t ap bay 10 reais. Nou wè la li plis enteresan, m fè 4 reais an plis. Ok. Kounye a la, se konsa mwen menm mwen renmen fè l. Sa ki enpòtan ankò, se ke w ap bezwen gen pou pi piti 200 pwen. Lè ou gen 200 pwen, ou gen dwa konvèti l. Ou gen dwa konvèti l pou pou envestisman, ou gen dwa konvèti l pou voye l sou kont ou, ou gen dwa konvèti li pou pwochen pèyman w ap fè. Ok, mwen menm la m ap fè kounye a la pou m ka montre nou. M ap tou konvèti sa la. M ap konvèti 700 la, m ap vin la. Ok. M ap vini anba la pou m kontinye. Ok. Yo di m kòb la ap ale sou envestisman m nan nan yon ti kras tan. M ap klike la pou m kapab konkli. Ok. M ap vini, m ap konfime. Epi, sa w tande a tou, tout bagay deja ok. Mwen konvèti 700 pwen an, li ban m 14 reais ki prale sou envestisman m lan. Epi, lè m bezwen retire kòb sa, m ap sèlman antre nan envestisman an pou ke mwen retire l. Nou kapab remake, se vrèman, vrèman senp. Li enpòtan pou nou konnen, yon kat de kredi ka pèmèt ou fè anpil kòb, vin gen plis kòb. Yon kat de kredi ka fè ke ou pa ka gen kòb osi. Se sa k fè ke se yon bagay mwen rekòmande a tout moun. Kat de kredi a, ou sipoze ka jere vi finansyè w byen pou ke li avantaj pou ou. Sinon, l ap yon dezavantaj. Entan, si w deja gen yon kat de kredi nan yon lòt bank w ap itilize, mwen rekòmande ou fin peye kòb ou dwe avan, epi aprè ou vin itilize sa. M pa rekòmande ou deja gen yon bank ou dwe ladan li, ou gen kòb pou peye, epi aprè pou vin pran sa la ankò pou ap dwe toujou. Paske mwen, m itilize l an favè m. Kòman m fè l? Tout kòb mwen gen nan men m, mwen te ka achte yon bagay avèk li, mwen pran kat de kredi a, m pase l. Ok, gen yon limit sou li, mwen pase li. Olye m pran kòb sa sou kont mwen, mwen pase kat de kredi a e kòb sa rete sou kont mwen, l ap ban m kòb. Sou chanèl sa, mwen montre nou kòman nou kapab envesti nan CDI k ap pèmèt nou mete yon kòb sou yon kont bankè, l ap ba nou kòb. Se konsa ke m fè l. Lè mwa a rive, mwen sèlman pran kòb sa a, mwen peye kat de kredi a. Men m pa janm egzajere. Pafwa m itilize yo tou pou mwen achte, pou mwen revann. Ok? Pa fè erè pou ke nou ap itilize kredi avèk kòb nou pa menm konnen si nou pral jwenn pou ke nou peye. Sa se vrèman enpòtan.